Guys, kijan nou ye? Timoun, nou sonje Team FF te prank mwen. Mwen te vrèman fache, mwen te menm pral kriye, ok? Paske yo te trete m de yon pil bagay ke mwen pa gen tanperaman sa yo menm. Ebyen, jodi an la, pandan ke yo sot achte manje pou yo manje, epi yo pa gen ase de kòb pou yo bwè, epi se Fed yo mande kòb pou yo achte bagay pou yo bwè. Pandan m chita, mwen tande sa, mwen tou gen ide prank lan. Timoun, ou konnen, lè w fin nan tounaj, epi ou konn jan Ayiti ye, menm ke ou te ap travay oubyen ou te gen yon biznis, se pa chak jou w ap gen kòb vre, ou konprann? Gen yon jou ki rive, depi moman tounaj lan, menm ke ou pa gen kòb, w ap fè sakrifis pou w vini. Konprann? Lajan pa fasil, timoun. Sa pa vle di ke se kòb yo pa genyen vre, men m tou jwenn opòtinite an pou m blaze yo, guys. M pa renmen fè yon pil literati lè m ap fè prank. Mwen, m just renmen, se premye ti prank mwen, wi. Ok? Men, ou konnen, mwen, m just, pandan revanj sa la, m jwenn anpil pawòl pou m mete, m pral blaze yo, m pral di ke anpil, poukisa Fed pran pil moun, bann moun pòv sa yo, mete nan team ni, moun, medam yo pa, nou pa gen kòb, nou desann, m ap veye timoun, m ap veye pou si yo pa parèt, paske m pa vle yo konnen si m ap ba yo revanj prank lan. Men sa ke m pral di an se pa verite, m just pral blaze yo, m pral di Fed pran pil ti malere, mete nan pwodiksyon l, depi yo bezwen bwè, whatever sa yo bezwen an, se Fed y ap mande, se moun y ap mande. Ok guys, yo deplase, yo al achte dlo. Oh my gosh. Telefòn nan tonbe. Yo al achte dlo an guys, m gentan enstale telefòn nan kote pou li pa, pou yo pa wè. Y ap vin chita paske se la. Kote ou wè valiz yo ye an, kote chèz yo ye an, se la yo te Mezanmi timoun danje pou Madeleine. Prank lan kòmanse, ok? Prepare nou guys. Epi pa bliye pou nou sipòte mwen, abòne, pataje epi like. Si nou pa gen tan pou nou fin gade videyo an, anrejistre l, dakò? Peze ti bouton anrejistreman an, anrejistre l epi abòne. Dakò mes amours. Mwen gentan fin achte dlo an. Poukisa nou pa achte lòt? Ou pa wont menm. Se mwen ki manman nou. Ok, premye fwa tande moun vin nan tounaj bay kòb. M ap agase yo timoun, m ap agase yo jiske pou yo pa fache, ou konprann? Bon limena tankou Zizi, zizirit tankou Zizi ak mwen tankou konn pa gen kòb. Ou konn pa gen kòb e nou menm, non, nou menm e chak, nou pa janm gen kòb non. Nou pa fache, non. Èske nou konn mande? Nou konn Ok, kòman nou pa janm? Men ti la, men, Ki kote nou konn tande bagay sa yo, hein timoun? Pou moun ap vekse nou epi l ap di nou pa fache, poukisa nou fache? Bon, ou wè yon vye mwen menm sa? Gade yon vye Madeleine sa nou genyen, l ap vekse timoun epi l ap di, non nou fache non, pa pwoblèm. Madanm, èske w seryez madanm? Madanm, ou seryez? Èske w seryez pou pèmèt ou di Non, nou pa ka prete nou bagay serye konsa men. Madanm nan kanmenm di nou nou pa janm gen kòb. Li fè figi l byen di tankou figi wòch nou pa janm gen kòb. Mezanmi, sot trete m de figi di. Oh Jezi. Konsa mwen te santi mwen menm konsa. Nou fin manje, si fèt la n ap mande èd. Men kounye a Nou pa Fednaelle rele, atis de l'année. Nou pa sou moun ou. E pa sou moun ou ye. Ok, ban m di w bagay. Ban m di w m pa Fednaelle, men Fednaelle fè m achte dlo an. Nou pa t mande w, nou pa t mande w, e Pou sou moun ou, pou sou moun ou. Guys, menm ke wè timoun yo ap gade, se pa kamera yo wè vre, se pa kamera y ap gade. Se rantre yon konnen baryè lan, baryè lan, yo toujou ap veye pou yo wè si moun ap vini, tou sa, ou konprann. Se chak lè baryè lan ouvri, yon moun rantre, epi yo bay koudèy. Men se pa kamera a yo gade vre, men se nan direksyon kote kamera a ye an yo ap gade. Ok. Gad n ap manke nou dega epi nou menm n ap Sa nou t ap fè bri konsa menm pa di nou anyen non. Sa nou menm ki, sa nou pa fè menm pa di nou anyen. Se sou tèt yo ye konsa wi. Bon gade wè. Malgre Baby di yo, yo fè twòp bri, yo la y ap mete m nan bòl mwen timoun, yo la y ap fikse m. Sofia manke bat mwen timoun, anfen. Mezanmi, timoun yo tankou ti grangou. Kote frèt yo avè nou? Ay fout, mo ti grangou an frape yo. Ooh non, Madlèn sa k te pran jodi an? Genlè se baton k ap siyale m timoun. M gen lontan m soti nan lavi timoun, m pa pran baton. M te anvi pran detwa baton. Se sa k te pran m jodi an. M di timoun yo ti grangou. Se m pa konn kote w jwenn a ti grangou sa ou mete nan tèt ou. Non franchman, se Èske se pa kesyon de se pa. Ok, èske w gen kamera la? Moutre m kamera. Ou gen kamera la, se yon prank kòt. Sonje papye la e pa kay se sa l ye. Fòk nou pa fè sa. MK malad guys, se sa Fedna tap di nou, Fed tap di nou tounaj la ranvwaye, nou pa tounen, se rezon sa ki fè nou tap fè enpav konsa, paske MK malad li pa vini, epi m di bon, jou sa pap pase inapèsi, map tou fè ti prank lan sou yo, paske yo te prèske fèm kriye, m mèt di w m te kriye menm, paske timoun Mwen renmen fache, depi bagay lan fèm mal, m renmen fache anpil anpil, ou konprann? E depi m fache, m just si m te yon kote, kote an ki fèm fache, mwen vire m ale, se fason. Fed gate prank wi an timoun. Fed gate prank wi an. Fed gate revanj mwen an timoun. Yo te fèm kriye. Oh my M te vle ba yo revanj lan men Fed gate. Fed gate prank lan. Paske ou konnen direksyon l ye an, kote je li an se direksyon sa. Timoun m pa gen tanperaman sa, m pa tap janm trete moun visye. Dakò guys? Men konsa. Timoun yo ap kòmsi m ap derespekte timoun yo, timoun yo fache, li konnen mwen pa de se jan, m pa gen tanperaman sa pou m ta derespekte yo, kouche timoun yo pran dlo, se rezon ki fè li vin di nou bagay ki pa ok. Li te lè t ap chèche pou l wè si se pa yon prank m ap fè timoun yo, paske li konnen m se yon moun ki vrèman rezève depi m fin nan tounaj, m just chita yon kote, epi si m ap choute, m choute, mwen vire m al lakay mwen, mwen fini. Se prank ki mete m anlè konsa, ki fè m sou moun konsa. Se sèlman prank ki pou ta fè m ap derespekte timoun sa yo konsa guys ok. Epi timoun yo pa konn nan afè derespekte m tou. Se paske m vin antre nan santiman yo ki fè yo oblije ban m repons. Paske yo gen san k ap koule nan venn yo, m pa ka ap trete yo konsa epi pou yo pa ta ka ban m repons. On bagay pou vin la, actrice de l'année. E sa pa w, actrice de l'année. Timoun yo gentan di èske se actrice de l'année m ye? Yo gentan di yo. Timoun yo joure m guys. Yo di èske se actrice de l'année m ye, èske se Fedna m ye? Anfen, n ap di Team Madeleine wi. M pran Ya, n ap di Team Madeleine. Se Fedna ki gen fou wi. Wè si se pa. Oh Jezi, men nou m nan fache. Men nou fache guys. Paske ou konnen ke jan ke mwen derespekte yo an, e nou konnen ki jan ke se, m pa bezwen detaye ba nou, nou konnen prank se pa yon bagay ki vrè, men tou senpleman ou envante yon bagay ou konnen ki ka fè moun nan fache, eksite l, epi pou l derespekte w, pou bagay la, pou prank lan ka pase byen, ou konprann? Men menm m pa konnen derespekte yo konsa, ke se sèlman prank lan ki ta fè m nan derespekte yo, yo menm osi. Fed gate prank lan. Non timoun m sou moun vre wi, m pa konn kilè m te sou moun konsa non. M anni antre nan santiman timoun yo, m vekse yo wi. Anfen, paske se sèl konsa timoun. Ou anpil, ou anpil. Sofia, ou t ap gen kè pou ban m kalòt lan? Oh wi. M t ap ba w 5 kalòt ankò, m t ap fin fè kò w wòz. Oh, timoun, menm gentan, m poko pran kalòt lan, men m wòz. M wè manzè ap kouri, kòmsi manzè ap fè de tou, kòmsi manzè ap fè konsa. Lè manzè ap kouri. Aw! Aw! Oh, men lan leve pou mwen, leve. Oh, timoun, anfen, prank lan te mal pase alafen. Rezon premyèman m te vin wè kamera a pou jan l te vin wè nou, mwen avèk ti timoun yo, li te mal prezan. Dezyèmman, pandan m kanpe m ap leve pye m, li genlè kriye.